Nan ki, sou ki sa w pent ou menm? M konn se yon gwo atis ayisyen w ye tou menm jan. Mwen menm, m pa prèske rele tèt mwen yon gwo atis. M se yon atis ayisyen. Men, m ap pèfòme lontan tou depi m timoun. Mwen fè kèk aktivite atistik, mwen fè kèk ti vwayaj aletranje, a Pari, Meksik, fè kèk ti ekspozisyon nan Boston, Bates College, e nan Chicago. E aktyèlman la mwen nan New York, m ap eseye eksplwate mache Big Apple New York lan la pou m wè kòman sa ye. E sa fè ke, bon, m kòmanse trè kontan paske m wè gen anpil avni bò isi an. Nan domèn gen anpil galri, anpil mize. E travay pa m pèsonèlman, m panse ke, pou m pale de travay pa mwen, travay mwen ap grandi. Paske se chak jou m ap mete plis aksan pou m ka fè yon bagay ki pi enteresan, pou m ka chame piblik lan e ki plis solid.